Lady a gen pou l rele m wi menn. Man, gen m ekri avèk Lady a la menn. Talè konsa menn li ban m randevou a 3 zè menn l ap ka ekri m. Shit, men gentan 3 zè avan m al chèche yon batri nan men Pèdèl anba a la. Ey yo, sa k gen la pè a? Konnen depi m fè lè sa yo fò m pase tcheke w kanmenm wi gran bòs mwen. Bon bòs sa la ki pwoblèm ou gen la bòs sa? Ah, ou konn pwoblèm nan deja menn. On ti batri m pase tcheke w konnen nan lè sa yo m ap ekri a Lady a e lè sa l gen tan manman n pa la. Oh bòs la menn, ou gen telefòn ou pa gen batri menn. Ah monchè, misye toujou sou griyen dan menn. Ah monchè menn. Ah monchè, prete m batri a m ekri Lady a non menn. E men gade menn, gade la e vann telefòn nan menn epi achte yon batri monchè. E menn la chita pa san la tou bòs sa la. E menn la m grangou la e bòs sa la m grangou la mèt ban m yon bagay sou la sou genyen. Ebyen monchè, vann vant ou achte yon manje menn.